Nou kwè se 226 zam, gwo kalib, ti kalib. Se 26 zam. Se 26, m di 226, padon. Se 26 zam, gwo kalib, ti kalib, san konte chajè, ansanm avèk katouch. Ebyen, nou gen sou lin nan la avèk Predestin, piske pandan plis de 2 fwa nou pale de dosye a, e Wilman Jean ki se moun ki te dwe resevwa kontenè oubyen dedwane kontenè a, li menm lapolis mete avi de rechèch dèyè l. Gon sèten de Batòl ou Bèrtòl, e lapolis di l ap chache kon chen fou, piske bwat sa se li menm li te dwe al jwenn. Konsa lapolis anonse yo arete yon sèten de Jean Bernard Guerrier Dieuseul, li se sipèvizè nan dwàn Kap Ayisyen. Ebyen vwala. Ebyen Adesten Predestin Guerrier l ap viv Ozetazini, nan eta Florid, li pral di nou ki kote l ap viv Florid la e di nou dikou kisa l konnen de bwat sa ki te anndan kontenè a, piske kontenè a se li ki voye l ann Ayiti. Bonjour Mesye Predestin, nou kontan avèk ou maten an nan espas la. Bonjour Mesye Jimmy, bonjour popilasyon ayisyen, ayisyèn k ap tande mwen atravè lemond. Jodi an se yon reyèl plezi ke m santi m kontan pou m kapab pale avèk popilasyon ayisyen, ayisyèn nan. E ankò mwen remèsye w dabò paske ou te chwazi pou kapab tande mwen, pou m te kab fè opinyon pa m pase. Donk, Jimmy, Anvan n rive, anvan n rive pi lwen, di la Repiblik ki kote w ap viv Etazini an? M ap viv nan eta Florid, nan Miami, Ozetazini. Ok. Depi konbyen tan? Bon, mwen la depi an 91 ke m ap viv an Florid. Donk, ou konfime pou nou kontenè sa a n ap pale a la, se ou menm ki te voye l ann Ayiti? Wi, Jimmy, mwen genyen 16 an depi ke m ap fè kontenè ann Ayiti. E nou pa janm gen okenn pwoblèm. Se mwen menm ki voye kontenè a ann Ayiti. Se ke pou Wilman Jean resevwa pou mwen, paske sitou nan sitiyasyon jan ann Ayiti la, li yo pa fasil pou antre sòti an akoz de sa k ap travèse peyi a. Donk ou konfime ke kontenè sa a, yo jwenn zam yo ladan l lan, se ou menm ki voye l ann Ayiti, ou gen 16 an depi w ap fè biznis kontenè pou voye Ayiti, e ou di Wilman Jean depi yon sèten tan, se li menm ki gen responsabilite resevwa kontenè yo epi fasilite dedwànman yo. Mentnan, kite n poze w kesyon sa a dirèkteman, piske nou pa gen anpil tan. An jeneral, kòman sa fèt? On moun ki nan biznis kontenè Ozetazini, sètadi k ap fè kontenè voye ann Ayiti, kijan sa fèt? Èske se ou menm ki al pran bwat yo, komisyon yo, koli yo lakay moun yo? Èske se moun yo ki pote yo ba ou? E lè moun yo pote yo ba ou, kijan w resevwa yo? Eksplike Larepiblik kòman ou menm ou fè egzèsis sa pandan 16 an sa. Ok, se byen sa. E pafwa gen de pèsonaj ki pa gen transpòtasyon, moun nan gen dwa rele w, li di w ke bon m pa gen transpòtasyon, èske ou kapab pran bagay la pou mwen? Kounye a ou menm, si w gen posibilite w gen machin, ou kapab pran l pou moun nan. E pafwa tou gen moun ki vin pote l ba ou. Lè moun nan vini, lajistis Ozetazini mande pou pran non moun nan dabò ki pote l ba ou a, avèk adrès moun nan, avèk foto pyès moun sa a. Li pa ta konsa, li pa ta avan sa li pa t mande foto. Men tou dènyèman, lè pwoblèm sa yo kòmanse trase, yo mande pou pran foto moun sa yo avèk yon adrès konplè ki sou pyès moun nan. Epi kounye a, men ou pa janm konnen kisa k nan bwat lan. Moun nan gen dwa pote bwat, li gen dwa pote kivèt, li gen dwa pote eksetera, recho, sa moun nan vle pote a, li pote manje. Men ou menm pèsonèlman, ou pa konnen anyen. Senpleman, lè w mande moun nan, le pli souvan Ayisyen an, li di w, a se vye manje, ti pèpè, bagay nou pa bezwen lakay la, oubyen m achte kèk pwovizyon, bagay voye pou moun lakay paske yo nan bezwen. Men pèsonèlman nou menm, nou pa konnen anyen ki andedan bagay moun nan. Yo pa otorize nou ki pou nou ouvri l. Pafwa gen leta yo konn vini la, yo menm yo tcheke yo menm. E pafwa tou nan moman yo, yo pa la. Men nou menm, nou pa ka fè okenn swivi de pou di w n ap al ouvri bwat moun nan pou fè yon pwosès e pou nou gade kisa l gen nan bwat la. E kòm etan done Ayisyen yo pafwa yo pale yo pa menm konnen kisa y ap pale a. Men pwosès, pwosedi ki mande ke moun ki voye l la fò gen tout li afè l konplè epi avèk moun k ap resevwa l ann Ayiti an. Nou menm nou fè tout swivi jan leta mande l lan, se konsa ke li ye. Palan de leta, èske Ozetazini yo rekonèt biznis sa a? Sa w ladan l lan la, èske leta ameriken rekonèt li e ke yo di pou w ladan l men ki kondisyon legal ou dwe reyini? Wi, Ozetazini rekonèt li, ki li sanse byen pwòp e legalman, ki peye taks nòmalman, yo konnen li, li anrejistre nan sistèm nan. E se sa k fè nou pa gen anyen ke n ap fè ki pa nòmal, ki pa dwat. Nou fè tout sa nou fè jan l sipoze fèt, jan yo mande ke l dwe fèt. Donk, si n byen tande w la, si n byen tande w e byen konprann ou la, selon lalwa amerikèn oubyen selon prensip yo nan kesyon biznis sa, ou menm k ap fè kontenè a, ou pa gen dwa fouye bwat moun nan. Donk, moun nan senpleman di w sa l genyen, ou menm w ap pran non l, foto l ak adrès li. Se sa? Wi, dirèkteman. Ni, sa nou kapab di, ni mwen menm ki mèt kontenè a, k ap fè sa lontan, depi 2008 a nos jours, nou poko janm gen okenn pwoblèm avèk kèlkeswa sa l ye a. E ni Wilman ankò, se pou, kòm on se reskonsab, se yon sèvis de fanmi, se konsa l ye de fanmi ni, ni mwen menm tou, aktyèlman, kontenè moun avèk tout machandiz m yo toujou nan ladwàn. E si yo jwenn moun ki voye l lan, yo gen enfòmasyon jan leta mande l pou nou fè l la, avèk moun ann Ayiti k ap resevwa l la, yo pa gen okenn rezon ke pou yo kenbe bagay kliyantèl la ke l bezwen. Epi pandansetan, Wilman ankò ki nan kouri, paske se yon bagay ki trè klè. Fenestin Alestin, bon, anvan kominikasyon an koupe, ban m mande w non la. Koli sa a ki, e ke otorite yo nan peyi Dayiti, ajan dwanye, BLTS, jwenn ladan l 26 zam a fe, 984, 99 katouch ak 34 chajè a, kiyès moun ki te pote l pou ou, ki te ba w voye l Ayiti? Moun nan k voye l la rele Diamantino. Ba nou tout non l wi, Fenestin. Ba nou tout non l, kote l ap viv, an fonksyon de enfòmasyon ou te pran yo. Moun ki voye l la rele Diamantino, k ap viv nan Panpanno, nan zòn avan w rive West Palm Beach, se nan Panpanno, Florida, ke misye ap viv. Se li menm ki te vini an dirèkteman kote nou te ye a. Li te vin pote bwat la. 2 bwat avèk yon tab ke l di se yon tab ki gen yon ti tab kazino. Se sa l te di ke l ye, ki rape, byen rape. Epi ki te pe aprè sa. Men nou menm nou pa t gen otorizasyon de ouvri yo paske nou te tande li, ke nou mande l kisa ke yo ye, nou mete deskripsyon an, sa l di ke yo ye a, sou resi an. Nou pa tande non an byen. E pandansetan, Nou pa tande non an trè byen. Diamantino. Se D I A M O M A N T I N O. Dia Martino. Wi. Dia Martino. Wi, k ap viv nan Pompano Beach. Yon Ayisyen li ye? Wi, se yon Ayisyen. Nou manke konprann non. Èske se yon sèl non? Talè, talè. Ann fon ti kanpe la, ann fon ti kanpe la. Paske sa enpòtan, ni pou la Repiblik, ni pou otorite yo. An jeneral, moun genyen yon sinyati epi yonn oubyen plizyè prenon. Pa egzanp, gen Guerrier Dieu seul, gen Johnny Ferdinand. Donk, nou ta renmen konnen tout non moun sa, piske l te ba w pyès li pou te anrejistre l. Sètadi, nou ta renmen konnen non l avèk sinyati l. Kòm se kreyòl n ap pale, si se an fransè, nou ta renmen konnen non e prenon l. Non konplè l. Ann reprann. Bon, pou on rezon ke m kapab di w, nan espas lan, mwen sèlman te mete on dènye lèt nan non li, but mwen pa, mwen pa, mwen pa, paske, bon, mwen pa ka jwenn. Ou pa t gen fotokopi pyès li? Wi, m gen tout, wi, m pa ka jwenn li sou telefòn nan, m pa konnen sa k pase, paske mwen gen tout foto moun. Mwen gen tout foto moun yo ki ban mwen bagay yo, men mwen gen tout adrès li konplè, se sou lisans li ke li ye. E ou pa gen foto l tou? Kòman? Ou pa gen foto an tou? Non, mwen pa ka jwenn. Nan fouy ke m ap fè nan, m jwenn pase nenpòt 100 e kèlke foto, m pa konnen sa k pase, m panse li kache kèk kote, Sa k pi enpòtan pou la Repiblik lan, Eli, ou pa genyen? Predestin? Sa k fè skandal la, Eli, ou pa genyen? Fò n gen foto misye, fò n gen non e prenon misye. E si w di w fè foto pyès li, ou fè foto l, ou pran enfòmasyon yo, sa se yon minimòm, mesye Predestin. Se achiv ou. Wi, tankou mwen di w ke Ann imajine ke, ann imajine ke se lalwa amerikèn li te vyole, pa egzanp. Bon, m sipoze l vyole l tou, paske se trafik zam. Paske yo menm yo gen lwa lòt bò sou kesyon sa. Ann imajine ke lajistis amerikèn rele w, ou konnen, yon bagay kòmsi ki gen posiblite pou mennen w nan rakonte. Ou sipoze sa yo se dè enfòmasyon enpòtan ke w gen enterè sovgade, ou gen enterè pwoteje. Mwen tande sa ou di an, mwen fè l deja, mwen fè li. Mwen genyen adrès konplè li ki sou lisans li. Lisans lan mwen fè l, men m ap chèche sou telefòn nan. M pa konn si se twòp ki li an pou m pa ka jwenn li. M jwenn 100 e kèlke foto sou telefòn nan. E 150 a 154 foto ke m jwenn. Si se avèk iPhone w ap sèvi, jis e mete l dans le temps pa rapò avèk kote, pa rapò a, pa egzanp, ann di misye te vin ba w li y a de cela 2 mois. Ou konprann? An jeneral, lè foto anrejistre sou telefòn yo, yo konn anrejistre pa dat, etsetera. Ou konprann? Ou ka konnen nan ki peryòd ou te fè foto yo. Si gen, si w gen dè santèn de foto sou telefòn ou, w ap konnen nan ki peryòd ou te fè l. E gon kote tou w ap achive tout foto moun ki ba w bwat yo oubyen foto pyès moun ki ba w bwat yo. Si w fè resi, pa egzanp, m sipoze enfòmasyon ou mete sou resi yo, se enfòmasyon ou pran nan lisans moun nan. Lisans moun nan, li gen non l, li gen prenon l, etsetera, m sipoze. On bagay sansib konsa, fò n pi serye. Sa w di? Predestin? Se sa ke mwen di w, adrès ke ki sou li an, se sou li menm ki sou lisans li ki nan resi an nòmal, adrès lakay li, epi avèk non li nòmal. Donk, Wi, men ou pa gen, ou pa gen tout non an. Ou pa gen tout non an, non, Predestin. Dat lan la, Dat, tande, m tande sa w di an, e se mwen menm ki di w, m pa ka al fòse di on sinyati ki pa sa, se pa sa l ye. Wi. Mwen vini dwat avè w, li, mwen pa ka jwenn li sou telefòn nan, paske m gen 100 e kèlke foto sou telefòn nan ke m genyen, m pa t poko janm gen chans pou m pran yo, m pa ka. Men mwen gen dat ke mwen te pran l lan, e non pli tou m pa t poukont, mwen te gen lòt 2 moun ki te ansanm avèk mwen, lè travay la, lè misye te vini an, ki temwen ke li, kòman, li te la. Se li menm ki vin pote l. Donk, kounye a, kisa w gen kòm eleman, si pa egzanp, lajistis ta mande w pou bay enfòmasyon sou moun sa a? Wi, mwen ba l, mwen ba lajistis, mwen ba lajistis la sa ke m genyen an. E li menm, se djòb li, li deja konnen otomatikman li fè l, li konnen kisa pou l fè. Paske se li menm ki mande l, se konsa l mande. Ok, donk enfòmasyon w ap bay, ou gen nimewo, ou gen nimewo lisans li, ou gen adrès li, se sa? Wi, dirèkteman. Ok. Men ou pa, ou, ah bon, ou di ou pa gen foto, ou pa gen foto. Pataje foto misye avè nou non. Bon, lajistis Ozetazini, yo konn kòman pou yo kapab fè sa yo vle fè a, dabò pou yo jwenn moun yo bezwen an. Èske yo kesyone w deja? Paske se pa Ayiti. Èske gen, èske yo kesyone w deja, non? Bon, pas ankò. Pas ankò. Ayayay, bon. Mwen, e moun sa ki plis enterese m la, e moun ki al bay koli yo. Moun ki al bay koli yo. Wi, paske ann di ke, ou pa jwenn li? Moun ki al bay, moun ki al bay koli yo. Sa m ta pral montre, e m te voye l bay Junior, se yon lòt resi, nan menm yon dosye konsa nan Kap Ayisyen ke m te resevwa de yon moun ke m te bay pale la, ki t ap eksplike, paske yo arete yon lòt moun, yon pastè, nan plas yon lòt koli, bay, eksetera. Lè m ap gade resi a, li prèske pa gen enfòmasyon ladan l. Ok? Paske l genyen sèlman, ann di, non moun nan. Li pa gen sinyati. Menm jan w wè sitwayen ap pale w la. Li pa gen sinyati. Ok? Aprè sa, se yon nimewo. Pa gen moun ki siyen li. Ou wè? Donk, se yon bagay senp. Se di, avèk yon pakèt lejète ladan l. Ou wè? Avèk yon pakèt lejète. E se sa, ou wè, bon, sitwayen di w li pa jwenn, menm foto a, li pa jwenn. Li pa konn sinyati li. Li pa konn sinyati li. Adrès lan, pa gen anyen ki di adrès lan, se, li kòrèk tou. Hein? Sa k di adrès la kòrèk? Wi, adrès la kòrèk, paske se, kòm mwen di w deja, se sou lisans li, adrès ke m pran an, se sou lisans li ke m pran l. Mwen pa di w mwen pa fè foto a non, mwen di w mwen fè foto a, m ap fouye sou telefòn nan, mwen rive de 150 e kèlke foto ke m genyen, ke se pyès lisans idantite moun nan, mwen m poko, m poko ka jwenn pa li. M pa gen pwoblèm, pandan se tan n ap pale avè w la, lajistis m ap remèt yo telefòn mwen e yo menm tou, yo kapab fè swivi e yo menm yo ka pran telefòn nan fè tan ke yo vle avè l pou ka jwenn li. Mwen m gen dwa pa ka jwenn li, men yo gen tout fason yo menm pèsonèlman yo kapab jwenn rès enfòmasyon ke yo bezwen an. Sè ke sa swivi ke ou gen on adrès ki nòmal, ki klè, ki ale avèk non moun nan ki sou lisans li. Donk, de la, ki avèk kominikasyon moun, se Batòl, pale moun sa yo, de telefòn e kèk jan, yo kapab jwenn sa ke yo bezwen an. Ok, alò, talè, tann mwen. Ou mete l? Bon, mwen mande w, Predestin. Alò, gon moun ki di mwen, ou di moun nan rele, se Diamantino, oubyen? Wi, Diamantino, wi. Ok, ok, reprann pou mwen jan l ekri devan w lan. Reprann, eple l pou mwen. Se D-I A M-A-N T-I-N-O. Ah, ben se Diamantino. Se sa? Wi, se sa m di, wi. Wi, wi. Ah, ben, sa vle di tout non an ladan li, sinyati, oubyen, alò, m pa konnen. Men Tino a, si se yon Ayisyen, m pa konn tande sinyati sa, non. Diamantino oubyen Diamantino tou kole? Se Diaman oubyen Diamantino tou kole? Sa m kapab di w ki fè li klè, se pa pou di w ke li di m se konsa li ye. Se mwen menm pèsonèlman, tankou mwen di w, mwen gade sou li, se sa ke li ekri. Diamantino. Diamantino. Ou di w se yon Ayisyen, li nwa? Li nwa, yon Ayisyen. Wi, se sa. Donk, otomatikman, adrès. Non, non sa yo, nou pa twò gen yo. Èske se premye fwa misye ba w koli pou voye Ayiti? Wi, se pou premyè fwa. Li gen yon moun ki mete l an kontak avè w oubyen kòman l fè gen kontak ou? Se Batòl ki te di l ke, ki te mande paske li wè m fè kontenè, li te sou wout lan epi pandan se tan li mande, li bay misye nimewo a pou rele mwen, pou m te kapab pote li. Ok, Batòl se moun ki t ap resevwa l Ayiti a? Dirèkteman. Se li k rele w de Ayiti? Li rele m de Ayiti epi rele misye fè li rele m pou l ka pote bagay yo ban mwen. Ok, se Batòl sa y ap chèche a, yo poko jwenn nan. Misye met van nan vwèl li papa. Wi, dirèkteman. Ok, mèsi anpil Manio. Donk, alò, se Diamantino. Men menm di w, non sa n pa twò abitye avè l pa bò isit. Ou konprann? Diamantino a, ou konnen nou menm nou gon, nou gen, menm lè kounye a bagay yo chanje wi. Gen de non w ap tande, pa gen anyen pou wè avèk. Ah wi, yo bay timoun yo nenpòt non kounye a. Yo p ap rele l Jason ankò.